Bonjou tout zanmi entènot yo, jodi an la nou sou fwontyè bò kanal la. Jan ke w ap gade a la, ou kapab wè pil militè dominiken yo menm ki kanpe lòt bò a la, nan pati pa yo a. Espas sa w ap gade a, se espas ke yo rele espas nöt lan. E yè, selon sa yo rapòte nou, genyen yon Ayisyen, swadizan yon machann glas ki ta va ap pral chèche lavi, ki ta pral achte glas an Repiblik Dominikèn. E genyen gwad dominiken yo menm ki tiye li, ki fizye li. E sa ki pi di an, mesye yo, yo louvri baryè lan, epi yo vin pran kò a. E se sa ki fè pil Ayisyen sa yo la, yo reyini la, jan ke w ap gade a. Se sa ki reyini pil Ayisyen sa yo la, yo vrèman fache, yo estomake paske yo estime Dominiken yo pa t dwe tire mesye an epi rantre nan perimèt Ayiti an pou ke yo kapab vin pran kò a san ke pa gen okenn moun ki anpeche yo. E se sa ki nève moun yo. E maten an la w kapab wè prezans pil militè sa yo. Men yo, pil militè sa yo, se, piske yo wè Ayisyen yo gonfle la, yo pa konnen ki reyaksyon ki kapab genyen, yo oblije maske la, jan ke w ap gade a, zanmi entènot yo. Se konsa, nou pral eseye jwenn kèk moun pou ta pale avèk nou, pou fè nou konnen de kwa il en est. Men, enfòmasyon se sa, se ta va militè dominiken yo ki tire yon machann glas, yo tire l nan espas pa Ayiti a ankò, e yo travèse, yo vin pran kò a, yo antre avèk li an Repiblik Dominikèn. Se sa enfòmasyon an. Men nou pral chèche kèk lòt moun, si yo te kapab pale avèk nou, pou yo te fè nou konnen, ba nou plis detay. Se konsa sa ye, e sou fwontyè lan, e nan espas ke nou ye a, se ant kanal la avèk Repiblik Dominikèn. Epi militè sa w ap gade a la, se pou sa yo mase la, paske yo wè pil Ayisyen yo, yo menm, yo kanpe, epi yo oblije mase. Rantre yo pran mwa e fè wout yo. Oh, sèl mesye a. Non, pa t gen BSAP. Pa t gen BSAP. E sèl nou menm ki te, anpil Ayisyen yo biskile nou, yo ban nou kou, yo frape nou, yo bat nou. Yo biskile nou. Kiyès ki bat nou? Lame dominiken. Sa te pase kilè, frè m? Nan 5 è di maten. Ok. Sa mesye a ta pral fè an? Mesye se lame bwèt li. Okontrè, gen lè se la misye pran bal la, ou konnen l pran bal la anba kou l ap mache, l al frape nan mi dominiken an la, men se kòmsi se la nou jwenn bwèt misye, se la l pran bal la. Si l te sou entèvansyon, m pa kwè e la l t ap kanpe. Men nou pa gen non misye, kote l rete? Misye rele Tironel. Tironel. E pa gen fanmi li? Misye yon chèf gason. Misye se frè Tironel. An, ou se frè viktim nan? E kisa w ap denonse maten an la, frè m? Mwen m t ap denonse pou nèg yo te kapab bay mò a. An, yo rantre, yo pran. Yo rantre la, yo pran mò a, yo baskile anpil moun. E anpil moun kalòt bon baf. Kounye a la yo baskile nou, yo rale zam sou nou, yo pran mò. An, yo rale zam epi yo pran mò. Pa t gen okenn fòs lòd la, BSAP. Bon, yo te rele BSAP yo, BSAP yo pa te vini pou le moman. Pale nou enpe plis de viktim nan, frè w la. Sa l konn fè kòm aktivite? Bon, sa li konn fè, se glas li konn ap vann. Glas li konn ap vann, men bwèt li kote l kanpe. Men bwèt la kote l kanpe, kounye a la, malgre nèg yo ouvè pòtal la ap touche, yo tire sou misye, misye pran bal la, li viktim. Bon, m pa konnen kisa leta enjistis ka bay nan dosye sa. Di nou plis, glas la, se nan Panyòl li konn al achte l? Bon, se nan Panyòl li konn al achte glas la. Gen pafwa Panyòl yo menm k ap rele l di vin achte a, vin pase, y ap bay pase. Men ou pa konnen si se diskisyon ki te genyen antre li menm avè. Pa t gen diskisyon. Pa t gen diskisyon. Se li pa konn gen kòlèg ki konn fè menm travay la ansanm avè l, ki konn avè l? Bon, mwen menm tou se menm travay nou konn fè ansanm avè l. Paske mwen avè l se konfrè nou ye. Men maten ou pa t ansanm avè l? Ou pa t avè l? Non, maten m pa t ansanm avè l. Kiyès ki te avèk li? Bon, dam ki t ansanm avè l la, sanble l al nan komisarya a ansanm ak yon pati lòt moun ki te. Yon dam ki te ansanm avè l? Yon dam ki te ansanm avè l. Gen plizyè ki te ansanm avè l, men yo gentan deplase la. Yo gentan deplase la. Ki laj misye te ka gen konsa? Bon, Kat la ki idantifye la, li te nan pòch li. M pa konnen paske misye se gran frè m li ye. Gon enfòmasyon ki ta fè kwè menm chapo, menm kepi misye rete la. Bon, men kepi misye atè a kote li ye. Men kote. Sa e kepi. Sa e kepi ki te nan tèt misye. E jan ke nou ap gade a la, e jan ke nou ap gade a la, e genyen sa se bourèt mesye e viktim nan, e mesye ki pran bal la, e ke Dominiken yo rantre pran kò l, e yo fin fizye li, epi yo rantre Ayiti, yo vin pran kò a, sa se bourèt la. N ap raple w ke misye se yon machann glas, se glas li te vini pou l te al achte anndan Sendomeng. Nou pa konnen si te gen pwoblèm, men e jan n ap gade a la, mesye a li menm, yo fin fizye li, yo fin fizye li epi yo pran kò a, yo rantre avèk li an Repiblik Dominikèn. Se konsa sa ye, e nou genyen yon frè, se yon frè misye ki la,